Ok, medam e mesye, nou salye w. Se Willy Delma. Se yon plezi pou nou la avèk ou. E jisteman pou nou kapab fè ti pale sa. E videyo sa, sijè sa, m vle di w, mwen te fè l deja an anglè. E donk nou eseye vle fè li an kreyòl pou li un peu plus kout. N ap pale de pakèt timoun piti ou tande k ap gen mennaj. Lè nou pale de timoun 10 an, 12 an, 13, 14 an, 15 an, yo, epi ou tande yo di w yo gen mennaj. E sa ki tris la, se ke anpil paran, e kòmsi se toujou yon fyète pou yo ap di ke e timoun mwen gen mennaj. E timoun mwen, oh, li gen 10 an, 12 an, li gen mennaj, wi. Nou di se yon bagay tris paske yon timoun nan laj sa a, mwen menm kòm yon paran, nou pa kwè kòmsi yon timoun konsa dwe gen mennaj. Dwe gen mennaj, e dotan plis ou konnen e ki repèkisyon, ki move rezilta kòmsi jan de tren de panse sa yo konn gen. E pa egzanp, e anpil tifi avèk ti gason konn byen, e youn gen dwa gen youn ki pli e favori li. Nou vle di, pa egzanp, yon pakèt ti gason, yon ti pakèt tifi kapab byen, men yon tifi kapab gen yon ti gason ke li pi byen, li pi, e, kòmsi ancheri bagay sa yo. Men sa pa vle di ke pou de timoun sa yo ap di non, menm ke yo se mennaj. Poukisa nou di sa? E paske nou konnen nan sosyete, dizon, amerikèn nan, e kote ke n ap viv la, se ke e timoun yo, une fwa ke yo di yo gen mennaj, sa vle di yo antre nan tout kalite e pozisyon. Sa vle di nan pozisyon ke granmoun ta dwe ye. Kòmsi yo nan relasyon seksyèl, youn ap manyen lòt, youn ap touche lòt, epi youn ap chèche kote yo nan kwen e youn a lòt, kòmsi pou ap antre nan de relasyon ke, ki rezève avèk madanm marye, mesye marye. Donk sa vle di, sa se youn nan danje yo. E sa k fè tou, lè pa egzanp timoun sa yo vin antre nan pozisyon sa yo, gen yon pakèt timoun ki yo menm a laj 12 an, 13 an, e ou tande, e yo ansent, ou di mwens yo gen pitit. E, pa egzanp, e sa k fè nou genyen, kòmsi sa yo rele w, e teenage pregnancy, jan yo di an anglè a, sa vle di yon timoun ki nan, mwens, 15, 16, 17 an, epi ou tande timoun sa yo ansent, epi ou wè timoun ap pote, ap mennen timoun, e nan lari, kòmsi ou tande se pitit yo ke yo ye. Donk sa vle di youn lòt distraksyon ki genyen tou, se ke lè timoun nan di li gen mennaj la, se ke, e li vin, e, dizon, neglije etid li, e donk li vin neglije etid li, epi kounye a, piske li gen mennaj, li konnen li granmoun, sa vle di li pa gen respè pou paran l ankò, e sa vle di, e donk li gen moun ke li gen relasyon avèk li, donk yo pa ap tande paran yo ankò, donk sa vle di yo kapab fè sa yo vle, yo kapab, ale kote yo vle paske yo gen mennaj. Donk se yon danje ke li ye. E timoun sa yo le pli souvan, yo pa ka menm, lave, kòmsi, ti rad yo. Yo pa ka menm, genyen, yon mwayen pou yo kapab menm lave asyèt, yo pa ka menm fè yon ti manje. E menm pou tèt yo, si pa egzanp ou ta di yo menm vin fè yon ti spageti, yo pa ka fè l. E tandiske ou tande timoun sa gen mennaj. M kapab di w sa kòmsi anpil, se nan, lekòl, primè, junior high school, ke mwen ye, m konn asiste kòmsi wè anpil timoun sa yo nan lakou, ou tande ou voye timoun ou lekòl, anpi w nan lakou ou wè yo youn sou do lòt, ti gason sou do lòt, epi, kòmsi nan pozisyon ke yo pa ta dwe ye ditou. Ou menm paran, si pa egzanp nan panse w, ou te toujou twouve ke li nòmal pou w ap di, timoun mwen gen mennaj, donk sa vle di nou dekonseye w, paske gen anpil danje nan sa. Anpil moun k ap gade kounye a kapab di, bon, nou pa mache a timoun yo, nou pa konnen, e yo p ap janm di w si yo gen mennaj. Mwen menm, men pozisyon m. E m di, lakay mwen, timoun, depi w nan laj sa yo, ou pa bezwen menm panse avèk, koze sa, afè de gen mennaj la. E, ok, ou kapab di m, bon, kijan w ap fè konnen, e, si l bagay? M gentan mete iltimatòm mwen. Mete iltimatòm mwen, sa vle di, mwen menm se paran w, mwen di nan laj sa, se etid ou, kòmsi ou kapab adone w a li menm. E si m tande koze sa a, ou konnen sa k ap pase. Pa nesesèman m ap bat li, non. Sa vle di gon seri de privilèj ki pa t ladan l. Epi gon seri de pozisyon ke m ap fè alega de ou menm. Bon, w ap, dizon, regrèt ke ou te nan pozisyon sa a. Donk sa vle di gon fason tou pou leve timoun ou, epi pou li kwè nan ou menm, e lè ou ba l konsèy yo, epi pou li menm li pran li, paske pou timoun nan wè ou nan enterè l, ou nan enterè pou l kapab vini yon moun demen, e sa k fè nou dekonseye sa. E sa k fè sosyete nou an an debandad, paske nou bay timoun yo tout libète sa yo, kòmsi timoun 10, 12, 13, 14, 15 an, ou tande yo gen mennaj. Konsèy m ta ba ou, non, anpil moun kapab di, a, misye old fashion, sa se nan yon lòt mond n ap viv la. Nan yon lòt mond, e sa k fè gen tout kalite pwoblèm sa yo nan sosyete nou yo, paske genyen tout bagay sa yo nou lage nan men timoun yo. Donk se te ti konsèy sa, souskri a nou menm, e chanèl nou an se The Willy Delmas Channel, bay yon zanmi w non chanèl la, e nou kwè n ap kontan. E kòmsi konsèy sa yo, de konsèy serye ke yo ye, e yo pa popilè, konsèy yo pa popilè, mwen m kwè ke gen kèk moun ki kapab sove, e gen kèk jèn timoun ki kapab bay tèt yo plis, dizon, konsekrasyon a sa ki pi serye ke ti bagay vilgè kounye la. Mèsi anpil. Se te Willy Delma.